Ant gang ak polisye. Tanpri, tanpri, tanpri. Fè travay nou. Mete moun, moun, moun qu'il faut à la place qu'il faut. Mesye, fè travay nou. Fè travay nou. Men e kòf la, polisye yo pran l depi yè swa y al avè l, se pa maten yo vin leve l. Depi yè swa, depi yè swa. Depi yè swa. Depi yè swa, e m te di. M te di moun yo, m te di moun yo, pa leve, pa leve frè m nan. E pandan m ap gade, pandan m ap gade, mwen wè yon polisye ki fè foto l atè a. Mwen di l pa fè foto. Mwen te di l pa fè foto. Yè swa, ou te gentan prezan nan lanmò Wi, nou te la. Men ou te wè kòf la atè a. Nou te wè l, nou te wè l. E devan nou yo leve l. E devan nou yo leve l. J'ai vu mon petit frère, mon bébé. Je l'ai vu. J'ai vu mon petit frère. Men e a tout ke nou te prezan e polis yo leve kò a an prezans nou. Yo di nou di nou pa al avè l. Men kisa yo te di nou lè nou te di pa manyen kò e kò. Yo pa di nou anyen. Yo annik pran l, yo mete l nan anbilans, yo voum y al avè l. Nou pa pran plak anbilans lan e plak machin polisye. Li pa t gen plak. Se yon zo reken ki tiye frè pitit mwen an. M pa t pran plak anbilans. Se yon zo reken. Ki nimewo zo reken sa a? M bliye wi. M bliye zo reken an. Te gen, te gen wi. Ki jij de pè sa ye? Yè swa lè yo t ap leve l la te gen jij. On ti ponyèt. Ok, Mon Elus. Ok. Ki non pitit ou an? Loubens Luceus. Ki bò li t ap viv, pitit ou an? Ki bò pitit ou an t ap viv? Isi a l t ap viv avè m. Isi a l t ap viv avè m. Sa l t ap fè kòm aktivite? Pitit la apèn fini lekòl wi, papa l. Nan ki kondisyon lapolis tire l la? Nan ki kondisyon, nan kisa l te ye lapolis tire l la? Videyo bagay li t ap fè nan ravin Pentat la, chou bagay. Epi te gen anpil moun anba ki t ap ki t ap danse. Mwen pa ka pale ankò, silvouplè. Mwen pa ka pale ankò. Mwen sot di, mwen sot di deja ke ti frè m nan se yon pakèt bann timoun ki t ap choute yon videyo, pami yo te gen 2 ki t avèk zam jwèt. Gon moun ki pase ki di polis, ki al di zo reken an men gang nan zòn nan. Lè mesye yo vini, tout moun nan zòn nan ka wè sa, te gen limyè, te gen kamera, ti frè m nan te kenbe youn nan pwojektè yo, li t ap klere sou moun yo, te gen ti, te gen fi ki t ap danse, se te zam jwèt ki te nan men ti mesye yo, se te zam jwèt. Men kisa pou nou fè mesye? Egzamine sèn nan avan ke nou tire. Nou, yo annik pase, yo pa mande sa k ap pase. Yo pa tire menm anlè pou yo metrize ti mesye yo, yo tire sou ti mesye yo. Ti frè m nan, malgre li tonbe, polisye yo tire sou li. Li potko mouri. Yo ba l 7 bal. Li rele Loubens Louis Céus. Li gen 20 tan. Li gen 2 zan depi li fini lekòl. Li gen 2 zan. Ok, mèsi. 7 bal, 7 bal nou ba yon timoun. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Se premye fwa ki gen bagay sa yo nan ravin Pentad. Nou pa janm sibi jan de bagay sa yo. Kounye a yè swa yo vin la, yo tiye moun, yo bay gaz, yo fè yon seri de bagay. Nou mande se pou moun yo pran reskonsablite yo pou bagay sa yo pa fèt nan ravin nan ankò. Paske sa pa konn gen abitye gen la. Nou pa konn abitye gen jan de bagay sa yo isi ankò. Se pou la premyè fwa. Zòn bò isi a se yon zòn ki sen li ye. Nou pa konn sibi jan de bagay sa yo. Alò nou mande se pou moun yo. Ok, ok. Nou mande se pou moun yo pran reskonsablite yo, pou yo vin mete yon, pou yo vin mete yon lòd bò isi an, pou jan de bagay sa pa repete. Paske li pa bon. Se non Alexis. Yè swa gon pakèt moun ki mouri, m tande yon tounaj yo te vin fè bò isi an. Bon mwen menm byen ke m te chita lakay mwen la, m pa t sòti. Men yo di se pa de moun ki mouri. Bon aktyèlman kounye an la, moun yo rantre, yo vin bay gaz, yo bagay, non bagay sa pa bon. Alò nou mande pou nou pase mesaj lan pou nou, pou bagay sa kapab sispann. Paske nou menm nou pa asepte e nou pap viv nan jan de bagay sa yo. Bò isi a pa gen gang. Nou pa an afè avèk pyès moun bò isi a. Nou pa vle bagay sa yo repete bò isi a ankò. Konbyen moun ki mouri? Konbyen moun ki mouri konsa? M pa konnen konbyen moun ki mouri, men yo di m gen anpil moun ki mouri bò isi a. Epi kè m manke rete, kè m manke rete yè swa la. Yè swa m sot tonbe, m chita lakay mwen la m tonbe. M chita lakay mwen la m tonbe, men m blese tout bagay. La m chita. Mwen se pwopriyetè zòn La m chita. nan, èske pwoblèm nan zòn nan? Nou mande pou Lapolis fon sispann tiye moun nan zòn nan. Se premyè fwa sa fèt nan zòn nan. Nou mande fòk zòn nou kal, pa gen rat pa kaka ladann, pa gen kidnapè ladann, bagay konsa pa ka fèt nan ravin nan. Nou mande sa. Men gaz la tonbe, men l manke tiye plizyè moun la. E se si nou menm la, nou pa gen okenn pwoblèm nan zòn nan. Nou pa vòlè, atis nou ye. Pa gen vòlè la. E atis yo ye. Se Léon Charles, se Léon Charles ki vini avèk polis gang. Léon Charles vini ak polis bandi vin tiye atis yo. Langyèt manman polis. Epi m pèdi tout nèg yo nèt. Tout granmoun mesye polisye nan zòn ap. E lè sa nèg yo ap mete pa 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 pa. Pa konn sa k fèt. M soti, m soti pou m retounen. M soti pou m retounen kounye a ki di m eleman antre. Bon, yo te mache a tout jij yo. Sa e pitit espektak pou bay sa. Nèg mwen bay idantifye kiyès monchè. Se pa de katouch, mezanmi gade pou wè. Bon, se, gade mesye, mesye, e lapolis ki ye? Lapolis, tou nèg k ap fè yon videyo. Tout nèg yo sou mesye. Gade nèg yo a tou pase 60 nèg, gade nèg yo lè yo fin fè ou sesi sa ou sesi.